mes amours, e sak pase? M espere nou tout anfòm. Byenvni sou chanèl Judou César. Jodi a m pral gen chans pou m fè nou viv 6 erè ki genyen nan videyo Blondedy e Anthony fèk sòti la yè. Petèt nou ka gade videyo a e nou regade l ankò nou pa ta rive dekouvri erè sa yo. E felisitasyon avèk Blondedy ki fè yon bèl videyo tou. Avan tou m kòmanse, m ap di premye foto, premye erè ke m wè. Nou ka ede m konprann sa k fè foto sa parèt nwè konsa, èske se yon kout kamera oubyen l se yon erè? Petèt m ka panse l se yon erè epi se pa sa ditou. Dezyèm konsta ke m fè, konbyen moun la ki wè Anthony renmen ti dans sa anpil, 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 anpil? Sa fè pou yon dezyèm fwa m wè l fè l menm jan. Ok! Twazyèm bagay ke m konstate, konbyen moun la ki wè Blondedy sanble pirman avèk yon amerikèn? Sa vle di, yo gen Lady Gaga, nou menm nou genyen Blondedy. Ok, se cool kanmenm, se trè trè byen. Katriyèmman, èske nou ka ede m konprann? Kòman fè Blondedy kenbe men ti gason an konsa, li tèlman gwo, tèlman lou, li manke kase ti men malere a, li manke lage l atè. Ou ka remake menm men e Anthony prèske ap tranble lè l kenbe l konsa. Epi, senkyèm bagay, nou ka ede m pou m konprann. Kòman imaj lan fè nwa konsa ya, m te di sa deja. E sizyèm konsta, m pa konnen si m gentan di yo non paske m ale trè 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 rapid. Nou konnen se tripotay n ap fè, depi e tripotay ou oblije ale trè rapid. Ok, jenès maskilin nan pran gwo kou la. M pa konn si nou te dekouvri sa, bon m fèk wè sa la. M ap kite nou pran yon bon ti poz sou foto sa pou nou byen analize l avan nou di konsa tripotay la rive twò lwen. Pou nou pa di tou ke se manti m ap fè. M ap kite nou byen analize l, moun ki vle zoume, nou ka zoume, byen ba l zoum pou nou ka gade. Sa vle di nou wè la, nan ti pati foto sa la, tout bouboun atis lan pran lari. Sa vle di rad ki te sou li a, se sirman li pa t gen kilòt sou li. Epi, ou ka remake nan videyo an alò, si ke ou retounen ou al fon ti gade ankò, w ap wè kote, m pa konnen si e kameramann nan ki fè yon kout siy ansanm avèk Blondedy oubyen si l santi bouboun nan deyò, w ap wè gen yon kote li mete men l, kote w wè kòmsi bò bouboun nan prèske sot deyò nèt la, kòmsi l yon ti jan bouche l la, pou piblik lan pa t gentan wè. Bon, malerezman, petèt kameramann nan gendwa pa t prete atansyon a sa avan l lage videyo a, oubyen tou l te gendwa prete atansyon, men kòm se atis, sa pa fè defo. Mèsi, m pral kite nou enjoy ti videyo sa ansanm. Se te avèk nou Judou César. Way!